Bonjou, bonswa frè m ak sè m yo. Kòman nou ye? La a, nou konn non an deja, non an se frè Mackensley, Révolution du Christ. Jodi a, nou vin esplike w kòman Jezi li menm l ap bay chemen ki bay lavi a. Chemen ki bay lavi a. E li ankò, li di, Jezi pwomèt Sentespri a. Nou vin pale avè w. Sa vle di, nou vin fè w konprann, menm ke se lakay mwen m ye, m ap bay levanjil la. E m bay li legliz tou, m bay li nan anpil, anpil kote nan Brezil la. E mwen menm se yon nèg ki renmen, ki renmen moutre moun prèv. Nòmalman lè m al preche levanjil Brezil, se paske m pa gen moun pou ki fime m. Ou konprann? Bon, nou pa bezwen lwanj lan non. Menm ke gen anpil moun ki ka pa kwè sa m ap di a, men m konnen mwen menm mwen kwè sa m ap di a e Bondye li menm li wè. Lè w di yon moun ou fè yon bagay, li toujou panse dout de ou. Men, li mèt panse dout de ou, depi w konnen kiyès ou ye, e depi Bondye li menm li wè l tou. Sa se de bagay diferan. Ou konprann? Enben, jodi a, nou vin esplike w kòman nan Jan, nan Jan 13, Jan 13, vèsè 15. Jan 13, vèsè 15. Tit la di, Jezi pwomèt Sentespri a. Tit la di, pa bliye, tit la di, Jezi pwomèt Sentespri a avèk moun ki vle l. Kòman moun ki vle l? Moun ki vle l la, se moun ki obeyi pawòl la, se moun ki esklav pawòl la. Nou pral esplike w. N ap kòmanse pou nan vèsè 15 lan. Pa bliye, Jan 13, vèsè 15. Si nou renmen m, se pou n obeyi a kòmandman yo. Bondye di, si nou renmen l, fòk nou obeyi a kòmandman yo. Pa bliye, Bondye bay 10 kòmandman. Fòk obeyi avèk tout. Menm ke n ap viv nan yon mond sikonsi, lè m di w sikonsi a, n ap viv nan yon mond sikonsi, se paske nou menm lòm, nou pa admèt avèk tout sa Bondye di nou. Men, a 90 pousan, si nou fè sa, Bondye a gen padonab pou nou. Mwen konnen, pa gen pyès moun sou latè k ap ka kenbe 10 kòmandman sa yo. Kòmanse depi sou mwen menm. Paske, ki fè m di pase kòmanse depi sou mwen menm? Paske m gentan konnen, paske avèk yon rega ke ou gade yon moun, la ou gentan peche. Ou konprann? E 10 kòmandman sa yo li pale, fòk ou pa peche ditou. E pa bliye, Bib la di, depi nan vant manman w ke ou peche. Men pandan w fèt la, se pou w kenbe 10 kòmandman sa yo. Kenbe yo jiskase ou jwenn lavi a. Ok. Pa bliye nan vèsè 2 a, li di, M ap mande Papa a pou l ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou li ka toujou la avèk nou. Se Sentespri k ap montre nou verite a. Tande? Jezi di l ap mande Papa a yon lòt moun pou ki ankouraje nou. Lòt moun pou ki ankouraje nou an, ki sa l ye? Se Sentespri a. Sentespri sa a, se li menm k ap ede nou konbat ak move zè, Satan, move lide. L ap konbat nou. Men, Sentespri sa a li menm, Sentespri sa a, se Bondye menm k ap voye li ankouraje nou. Ankouraje nou pou nou kenbe fèm, pou nou pa lage, kenbe fèm. Kit nan bon tan, kit nan move tan, l ap toujou la avè nou. Sentespri a ka avè w, w ap konnen l avè w. Men fòk ou la tou menm, fòk ou admèt ak Sentespri sa a. Tankou Sentespri a li menm l ap mennen w nan bon chemen an. Pa bliye, Satan li menm li la wi. Lefètke ou pran desizyon pou sèvi Bondye reyèlman, fizikman vrèman, l ap eseye atake w. E ou pral poze tèt ou kesyon, ou pral di, kèt, pou dat mwen deyò nan mond lan, m pa janm jwenn touman sa yo. Kòman fè lè m konvèti a m jwenn touman sa yo? Pa bliye, dyab la li menm, li pa avèk Senyè a. Pa bliye dyab la li menm se yon klan, Bondye li menm se yon lòt klan. Klan an, Bondye li menm se klan lavi a. Dyab la li menm se klan k ap mennen w nan lanfè a, ke w p ap jwenn lavi a, ke w pral boule nan lanfè, ke w p ap janm mouri, soufrans tanzantan. Ou p ap janm mouri. Daprè Labib. Ok. Nou pral li vèsè 3 pou vèsè 17 la. Moun k ap viv daprè prensip lemond pa ka resevwa l, paske yo pa ka wè l ni yo pa ka konnen li. Men, nou menm, nou konnen l, paske li rete nan nou. Li rete nan nou paske li nan nou. Tande? Moun k ap viv daprè lemonn pa ka resevwa Sentespri sa a. Sa vle di, se moun k ap viv daprè prensip Bondye bay la, se Sentespri sa a ap desann nan li. L ap fè efè nan li. Èske ou menm ou ta vle Sentespri sa a fè efè nan ou? Enben, vin jwenn Bondye. W ap wè ki efè Sentespri a fè. Jounen jodi a, m chita la a, m ap rakonte nou istwa Labib, m ap rakonte nou, e sa sa fè m fè videyo sa a. Mwen te konn pale nan videyo, ke nou pa konn wè vizaj mwen, men kounye a la m ap fè tout videyo pou nou, pou nou ka wè vizaj mwen. Ou menm ki pral gad videyo sa a, pataje l. Pataje l avèk fanmi w, zanmi w, Pataje l. Ok. N ap li pou ou. Se nan vèsè 18 la. Mwen p ap kite nou pou kont nou. Pataje l. Ok. N ap li pou ou. Se nan vèsè 18 la. Mwen p ap kite nou pou kont nou. M ap tounen vin jwenn nou ankò. Bondye di konsa, li p ap kite nou pou kont nou, l ap tounen vin jwenn nou ankò. Pa bliye, Bondye pwomèt nou. Pa bliye, Bondye li menm, li pwomèt nou. Li pwomèt nou li p ap kite nou pou kont nou. L ap tounen vin chèche nou. Pa bliye, li di konsa ke l ale. Li pral prepare yon plas pou nou, epi l ap tounen vin chèche nou. La, nan Jan 13, vèsè 18 la, li di, vèsè 18 la, li di konsa, li p ap kite nou pou kont li, pou kont nou, l ap tounen vin chèche nou. Ok? Nan vèsè 19 la, li di, avan lontan ankò, lemonn p ap wè m, Men nou menm, n a wè mwen, paske m ap viv nan nou. M ap viv nan nou, menm tou, n ap viv, n ap viv. Wè, l ap viv nan nou, e nou menm tou, n ap viv nan li. Pa bliye, se nan Matye 13, vèsè 18 la, pa bliye, si w menm ou gen dout de mwen, paske Bib la nan men m la, si w menm ou gen dout de mwen, kòm mwen bay referans lan, ou ka al gade l ou menm. Dakò? E pa bliye nan vèsè 20 an, li di konsa, lè jou sa a va rive, n a konnen mwen. Papa a, wè, li di konsa, lè jou sa a va rive, n a konnen mwen. N a konnen mwen nan Papa a, nou menm, nou menm, nou menm, nou nan mwen. Pa bliye, nou menm, nou nan mwen, epi mwen menm, mwen nan nou. Li di, pa bliye, li di konsa ke, pa bliye, lè jou sa va rive, n a konnen li nan Papa a, e nou menm, nou nan li. Vèsè 21 an, li di, moun ki asepte kòmandman m yo, ki obeyi l, ki obeyi yo, se moun sa a ki renmen mwen. Papa m va renmen moun ki renmen mwen, mwen menm tou, m a renmen l epi m a fè l wè mwen. Moun ki obeyi kòmandman Bondye yo, Bondye ap fè l wè l, Papa a ap renmen l tou, e l ap obeyi, depi l obeyi kòmandman l yo, Papa ap renmen l. Jezi li menm tou, l ap renmen l. Pa bliye, n ap reli l pou ou. Vèsè 22, vèsè 21 an, moun ki asepte kòmandman m yo, ki obeyi yo, se moun sa a ki renmen mwen. Bonswa, kòman nou ye frè m ak sè m yo? Non pa m se frè Mackensley. Jodi a, nou vin esplike w kòman nou menm n ap preche levanjil la nan yon fason pou tout lemonn konnen pawòl la. Pa bliye, Bondye te di konsa ke m ale. L ale, Bondye di l ale, l al prepare yon plas pou nou. E lè l fin prepare plas sa a, l ap tounen vin chèche nou. Men moun l ap tounen vin chèche yo, se moun ki fè volonte l yo. Se moun ki kwè nan pawòl li l ap vin chèche. Ou menm, èske w pare? Di m non, èske w pare? Ou menm ki nan pwogram maten, midi, swa. Ou menm. Ou menm ki nan mond lan. Ou menm ki poko anndan an. Kisa w ap tann toujou? Pale avè m, kisa w ap tann toujou? Paske pa bliye, jou a rive. Lavi a di se vre. Lavi chè. Pa bliye, Bondye di konsa, o dènye tan an, lemond antye pral di, pral gen anpil difikilte. Enben, se sa k rive la. Nou menm pèp ayisyen, an nou leve kanpe. Pran bal nou ofon pou nou sèvi Bondye. Pa sèlman Ayisyen, men n ap pale pou tout nasyon. Si jodi a m kanpe devan kamera sa a, m ka pale grandè Bondye, se paske Bondye fè anpil bagay nan lavi mwen. Si Bondye pa t kanpe avè m nan move pa yo, jounen jodi a, m pa t ap ka kanpe la pou m ap pale de Bondye. Jodi a, pwoblèm sa k ap ba w pwoblèm lan, sikatris sa k ap domine w la, pede panse, strès ap anvayi w. Pa bliye, nou gen 2 bagay nou pral moutre w pou konbat a mizè, pou konbat avèk move kalkil, move panse, move ide. Bondye di konsa, byennere moun ki pa gen dout de li. Li di, byennere pou moun ki pa gen dout de li. E si yon moun gen dout de Bondye, moun sa a li menm, moun sa a fini. Si yon moun gen dout de Bondye. Nou pral moutre w 2 bagay pou ki fè w rann fòs. Lè w lakay ou, ou santi w izole, lè w lakay ou, ou santi w sèl, ou santi w pa gen moun nan ou, men nou pral moutre w 2 bagay ki ka fè w konbat avèk lavi. Pa bliye, premye a, se sa, Labib. Bib sa ka pèmèt ou reyisi nan lavi w san moun pa mande w kont. Ala bèl bagay lè w mete konfyans ou nan Bondye. Ala bèl bagay. Se poutèt sa, nou pral li Som, nou pral li Som 3 pou ou, kote Bondye li menm l ap pale. Som 3. Nou pral li pou ou. Som 3. Tit la di, Mete konfyans nou nan Bondye. Tit la di, Mete konfyans ou nan Bondye. Senyè, ala anpil lènmi m yo anpil, ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil, ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil. Y ap di, A, Bondye p ap delivre l. Men ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen yo. W ap fè m genyen batay la, ou p ap kite m wont devan ènmi m yo. Ou menm, lènmi k ap leve dèyè w yo, lènmi ki pa vle wè w yo, ki pa vle w avanse yo, di yo konsa, Bondye li menm li la, l ap ba w fòs ke w merite a. Mwen menm, se la Révolution du Christ. M ap preche levanjil pou moun ki poko konn pawòl la. Men pa bliye l poko fini. Nan vèsè 5 lan, li di kwa? Mwen rele Senyè a ak tout fòs mwen. Li reponn, li rete sou mòn ki apa pou li a, li reponn mwen. Mwen kouche, mwen dòmi, mwen leve an byen, paske Senyè a ap soutni mwen. Mwen pa pè kantite moun sa yo ki sennen m toupatou. Tande! Leve non, Senyè, sove m non. Bondye mwen, ou bay lènmi m yo yon souflèt, ou kase dan mechan yo. Se ou menm sèl Senyè ki ka sove mwen. Beni tout pèp ou a. Ki moun ankò ki ka sove w? Se sèl Bondye Nazarèt la ki ka sove w. Kiyès ankò ki ka sove w? Pa gen moun ki ka sove w ankò non. Moun te mèt gen lajan, yo pa ka fè anyen pou ou mèt la. Yo pa ka fè anyen pou ou. Mete lespri w nan Bondye. Lajan, byen materyèl pa ka fè anyen pou ou. E ti souf la? Wi, e ti souf la? Tout, ou wè moun k ap fè gwo kòlè, gwo kòlè, grandizè. Se ti souf la yo genyen. Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Non pa m se frè Mackensley. Jodi a, mwen pote yon bon konsèy pou nou, nou menm ki Meksik, nou menm ki Chili, nou menm ki Brezil. Pou moun ki Brezil yo, konsèy mwen pote pou nou, nou menm ki Brezil, ki gen pou ale o Meksik. Konsèy mwen ka ban nou, rete fè yon ti tann toujou. Tann lòt ane pou nan ale pran wout Meksik la pou nou janbe Lèzetazini. Paske nan moman la pakou a vrèman difisil e m konnen nou menm n ap travay di, nou menm ki Chili, nou menm ki Brezil, n ap travay di pou n reyisi pou nou ka antre Lèzetazini. pou lavi nou ka on ti jan meyè. Paske o Brezil, o Chili, pakou a li menm li vrèman difisil pou Ayisyen, paske yo menm yo gen fanmi yo Ayiti, yo gen manman yo, papa yo pou yo sipòte, e lajan Chili a pa ka rapòte yo sa yo gen bezwen. Ni moun ki Brezil tou, lajan Brezil la pa ka rapòte yo anyen. Kidonk, se yonn de mwayen y ap chèche pou avni yo ka pi amelyore. Men la, nan sitiyasyon sa a, yo oblije kite Brezil, yo oblije kite Chili pou y al chache lavi miyò Lèzetazini, pou yo ka sove manman yo, pou yo ka sove papa yo avèk fanmi yo. Paske, kidonk, lè fanmi w konnen w ap viv o Brezil, o Chili, yo panse ke ou gen mwayen kòb nan men w. Men, depi yo janbe Lèzetazini, kanmenm, fanmi yo sove, fanmi yo ka souse yon mant. Se youn dè rezon mwen fè videyo sa. E Joe Biden li menm, li anonse ke l ap voye tout imigran yo ale tounen Ayiti. Nou menm, pou ane sa, si mwen menm, mwen nou menm, pèp ayisyen, nou menm ki Chili, nou menm ki o Brezil, ki gen lide pran wout la nan moman an, sa m ta konseye nou, pa pran wout la kounya, frè m ak sè m yo. Pa pran wout la kounya, paske trajè yo vrèman difisil nan moman an. Trajè yo vrèman difisil nan moman an. Mwen k nou menm, mwen t ap rete pou lòt ane si nou gen pou n ale. Mwen pa di nou pa pran wout la, frè m ak sè m yo, men mwen vle sa k bon pou nou. Joe Biden anonse 8 avyon pou ki depòte moun yo. Pou Joe Biden, li vle sove anpil Ayisyen. Joe Biden, li menm, li renmen anpil Ayisyen, li vle sove anpil Ayisyen, paske Ayiti li menm, li pa gen prezidan, li poko gen moun k ap dirije l nan moman an, men li menm, li vle fè sa pou nou. Men akoz kontra Donald Trump te siyen, sa vle di li pyeje pouvwa bay Joe Biden, paske Joe Biden pa ka fè anyen nan moman an, paske li fèk moute pouvwa a, se sa k fè gen anpil antèt ki siyen, sa vle di bagay sa yo vrèman difisil. Joe Biden li menm li pa ka deside pou kont li, paske li pa mèt tèt li sou pouvwa, paske li gen anpil chèf ki otou de li. Ale, se yonn dè rezon ke nou fè videyo sa pou n di w sa. Mwen pa montre w ankenn prèv nan videyo a. Men si nou kwè nan Bondye, si nou kwè nan mwen tou, e daprè nouvèl ke nou fè, nou pote bon enfòmasyon pou ou. Si nou gen moun nou ki nan wout la, di l pran kouraj, l ap rive kanmenm. Men m pa konseye nou pran wout la kounya. Pase tank Ayisyen wè Ayisyen ale, Ayisyen ale, Ayisyen ale, Ayisyen ale, Ayisyen ale, e yo menm e tank yo ale tou. Pran yon desizyon. Mwen menm, m gen ide pou m pran l. M ap viv o Brezil. M gen ide pou m pran l. Men, pou jan m tande bagay yo la, Ayisyen yo anba pon o Meksik, trajè a vrèman rèd anpil anpil. Mwen menm, m gen ide pran l. Se pa ale m pa ta ka pa ale. Men pou jan pakou yo ye, pou jan sa m tande nan wout la, vin koz ke m pa ka pran wout la kounya. Ou konprann? Men malerezman, kanmenm, mwen menm, m poko vle pran l. Mezanmi, frè m ak sè m yo, tann lòt ane pou n ka di, pou n ka wè sa nou ka fè. Paske gen moun o Brezil, yo vann kay yo, yo vann biznis yo, yo vann machin yo pou yo pran wout la. Yo gentan voye yon pakèt Ayiti nan moman an la. Bonjou e bonswa avèk moun ki pral gade videyo sa. Dayè, nou konn non an deja, non an se Mackensley, la Révolution du Christ, ki pote bon jan enfòmasyon pou nou. Enfòmasyon sa yo, se enfòmasyon k ap bon pou ou, l ap bon pou avni ou. E sa nou vle di pa la, nou vle di, e mesaj sa nou pote l pou moun ki ap pran wout e Meksik la, ki gentan Kolonbi, ki gentan e Panama, Sa vle di yo mèt fè yon bak, yo mèt tounen, yo mèt tounen pa rapò avèk jan sitiyasyon an ye a. Konprann? Sa nou vin di w jodi a, nou vin di w konsa ke Joe Biden li menm, li vle pou nou tout Ayisyen antre Lèzetazini. Men nou menm Ayisyen, si nou met nan tèt nou byen, Etazini se yon peyi grand pisans li ye se vre. Men nòmalman, si nou panse byen, si nou met nan tèt nou byen, yon grand pisans vrèman, li deja gen kriz pa l. Se pa di mwen di nou pa ale. Se pa di mwen di nou pa ale. Se pa di mwen di nou tou, lè moun ki Meksik yo pou n pa antre. Tande byen sa m pral di nou. Mwen konnen nou menm pèp ayisyen, nou menm nou vrèman entèlijan, nou konprann sa ke mwen pral di a. Oke. Sa m vle di, mwen vle di nou, nou menm ki Kolonbi, nou menm ki Panama, si w soti Brezil, tounen bak Brezil. Nou menm ki Panama, ki soti Brezil, tounen Brezil. Nou menm ki Kolonbi, moun ki soti Brezil ki Panama, ki Kolonbi, tounen vin Brezil. Paske sitiyasyon an, li vrèman kritik pou moun ki deja la. Paske nan moman an, y ap depòte anpil moun. Panama fè konnen ke li pral depòte moun. Kolonbi fè konnen ke li pral depòte moun. Pa rapò avèk èd yo jwenn, yo jwenn pouvwa sa a. Paske se Etazini ki ba yo pouvwa sa a pou yo depòte moun. E pa bliye, nou konnen Lèzetazini li menm, li dirije tout kote nan mond lan. Paske se grand pisans li ye. Nou konnen Ameriken, kisa Ameriken ye deja. Sèlman, fè pridans. Ou menm ki soti Chili, ki Panama, ou mèt tounen Chili. Ou menm ki Chili, ki deja Kolonbi, ou mèt kase tèt tounen. Pito nou pran wout la lòt ane pito. Lòt ane, apati de fevriye, antre mas, avril yo, ou konprann? Fevriye, mas, avril, ou konprann? Nou ka pran wout la alèz. Lòt ane 2022, l ap pi bon pou nou. Nan mwa, nan pou kounye a la, mwayen ke nou te genyen, mwayen ke pou moun k ap pran wout yo, pou moun ke yo voye tounen, mwayen ke tout mwayen nou te genyen, nou gaspiye yo nan wout la. Paske n ap chache yon lavi miyò. Men kounye a la, yo voye nou tounen, yo voye nou tounen Ayiti. Lè nou rive Ayiti, yo di konsa pou yo ban nou 10 000 goud, gen moun ki jwenn 1500 goud, gen moun ki jwenn 2000 goud, gen moun ki jwenn 6000 goud, ki pa rive jwenn 10 000 goud la, 10 000 goud la. Kidonk, sa vle di, an Ayiti, se yon kesyon de politik, an Ayiti, se yon kesyon de moun yo anvizaje lajan, ou konprann? Imajine w, gouvèneman Ayiti a siyen vrèman vre pou depòte moun yo an Ayiti. Tandiske an Ayiti pa gen anyen vrèman. Men kanmenm, pa bliye, nou gon Bondye k ap voye je sou nou. Tout moun yo voye tounen yo, pa dekouraje. Sèl sa mwen menm, bò kote pa m, si m te gen mwayen, m t ap voye nou tounen, moun ki tounen Chili yo, moun ki tounen Brezil yo. Si m te gen mwayen, tankou nan fason pa m, m te ka ede yon de grenn moun. Men donk, mwen pa genyen, men kanmenm, sa m ka pote pou nou, se ti konsèy la mwen pote pou nou. Se ti konsèy la mwen ka ban nou, se li menm mwen ka ban nou, se li menm mwen ka remèt nou. Men, byenke nou pa konn ki moun k ap pale avè nou an, nou wè vizaj la, nou pa konn kè m, nou pa konn kiyès, sa ka rive nou pral di konsa ke m ap pale nan videyo a, se views mwen bezwen fè. Wi, m bezwen fè views, men konsèy la bon pou nou tou, l ap bon pou nou. Pa bliye, ou menm ki gen pou pran wout la, ou menm ki Meksik, ou menm ki deja chita anndan Meksik, fè tout bagay ou dwat, paske yo deja di, o Meksik, anpil Ayisyen ap fè sa k pa bon o Meksik, paske y ap antre kay moun al dòmi, y ap fè bri, y ap goumen, tou sa, antre yo. Sa se pa fezab, se pa fezab. Si yon moun ou poze o Meksik, w ap tann lè wout la ouvè lòt ane, se pa move. Se pa move, ou mèt rete standby o Meksik, pa fouye tèt ou, pa al anba pon Texas la nan moman an kounye a la. Paske si w fè sa, w ap agase Etazini anbake w pou w al nan prizon, de apre sa, fezab. Si yon moun ou poze o Meksik, w ap tann lè wout la ouvè lòt ane, se pa move. Se pa move, ou mèt rete standby o Meksik. Pa fouye tèt ou. Pa al anba pon Texas la nan moman an kounye a la. Paske si w fè sa, w ap agase Etazini anbake w pou al nan prizon, apre sa pou w antre, lè w antre nan prizon an kounye a la, yo pral rele w, ou konprann, yo pral rele w si w pa gen moun ki Etazini k ap reponn pou ou, si w pa gen moun, ou deja Ayiti. Nan moman m ap pale avè w la la, mwen gen anpil zanmi m ki te Brezil ki pran wout la, e yo oblije antre Meksik, yo oblije al fèmen nan prizon, kidonk, Sa k rive kounye a la, yo fèmen yo. Gen moun ki gen moun yo Etazini, lè yo rive nan prizon an, lè yo pral delibere yo, yo mande si yo pa gen moun. Wi, yo di yo konsa ke yo gen moun. Lè yo rele moun yo, moun yo pa reponn. Sa se reyèlman, sa fèt tout bon vrèman vre. Sa fèt tout bon vrèman vre. Sè e frè, sa rive. Mwen gen yon zanmi m ki deja gen yon sè l, yon frè l lòt bò a. Enben, lè l rive nan prizon an, se sa k fè, nan lavi, fòk yon moun pa awogan. Fòk yon moun trankil. Ou ka trankil, ou ka malelve, men malelve a e nan ou menm, pa gen moun ki ka wè l. Si se yon moun chèche w. Soyez sage, renmen frè w, renmen sè w, jan Bondye di l la. Ebyen, ti pa ti pa, n ap rive. Ou menm, ou menm ki yon predikatè, ou menm ki yon pastè, ou menm ki yon dam misyonè, ou ka pran wout la. Men selon volonte Bondye ba ou, ou ka toujou pran wout la pou w ale. Paske Bondye li menm, li delivre moun nan nenpòt ki fason. Gen moun k ap di, antanke yon frè legliz, kòman ou pou al pran wout la? Priye Bondye pou Bondye ka delibere w. Mezanmi, moun yo pa konnen, moun yo pa li labib, moun yo pa, ban m di w, poukisa Bondye toujou di w konsa? Nan Matye 13 vèsè 13, 14, kote l ap pale, li di konsa, Matye 13 vèsè 13, 14, li di konsa, se pou ede w, konprann, se pou chèche w a jwenn, menm jan li di sa tou nan Matye 7 vèsè, Matye 7 vèsè 7, li di w chèche w a jwenn, nenpòt moun ki louvri, l ap jwenn, nenpòt moun ki mande, y a ba li. E pa bliye, al li sa. Matye 13, vèsè 13, 14. Mezanmi, se yon konsèy mwen pote pou nou. Mezanmi, kenbe fèm, ti pa ti pa, n ap rive. Ou menm tou, ki poko fè lapè avèk Kris, pa neglije fè sa, jodi a menm, jodi dimanch, gen ou ka repanti lajounen, ou ka repanti lèswa, pa bliye, Bondye li menm, li renmen w, Frè m ak sè m yo, jodi a, mwen santi m vrèman tris pou moun yo depòte yo, pou moun k ap chèche lavi yo, pou moun se men nan men fanmi kontribiye pou yo voye yo Chili, pou yo voye yo Brezil, pou yo voye yo Sendomeng tou. Mezanmi. Ka di kritik la rèd. Se pa m tande moun k ap di yo vyole yo nan wout sa epi yo pa rive reyisi. Frè m ak sè m yo, tout moun, tout frè m ak sè m yo, nou menm nou depòte. Pa dekouraje, lavi a la, sèlman soyez fort, soyez gen kè, konfyans nan Bondye, epi Bondye li menm l ap ban nou fòs pou nou reyisi. Jodi a ou pa reyisi jodi a nan wout la, men demen si Bondye vle w ap reyisi. Men pa kont, fò gen Bondye ansanm avè w. Bondye delivre nou nan tout fason. Pa bliye, tout sa nou wè ki rive jounen jodi a, moun ki pran wout yo, yo depòte yo. Pa bliye, pa gen yon bagay ou wè ki rive w se pou mal, se pou byen w li ye. Tout sa ou wè ki rive w jounen jodi a moun yo depòte yo, se pa yon bagay ki mal, se pou byen w. Jodi a m di w sa, moun yo depòte yo, tout sa ou wè moun yo depòte yo, se pa yon bagay ki mal, se pou byen w. Nan lè byen an pral vini, ou p ap menm rann kont si se sa ki te rive menm. Pa bliye, Bondye renmen w, vin jwenn Bondye. E pataje mesaj sa a, pataje voice sa a avèk tout moun ki gen pran wout yo. Mezanmi, tout moun ki gen pou pran wout yo, kounye a, pa bliye, pran kite kòb nou pou nou pran wout la an fevriye, avril oubyen antre me, l ap pi bon pou nou, paske nan moman la ki fè m pa di nou pran wout la nan moman an desanm, paske an desanm sipoze gen gras pou yo antre, pou moun ki moun ki prale Lèzetazini, paske gen gras y ap ban moun antre. Men pa bliye kounye la bagay yo egzajere avèk gouvènman Donald Trump te kite sou pouvwa e li k toujou la, li pa renmen imigran, men pa met chay la sou Joe Biden. Joe Biden li menm, li renmen imigran. Pa bliye, li gon nwa avè li. Pa bliye, se vre, yo rayi nwa yo, men nwa yo genyen pou yo pot viktwa. Pa bliye, se te frè ou, pataje videyo sa avèk tout moun ki gen pou pran wout la. Mwen pote yon bèl konsèy pou nou. Ke Bondye beni nou, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw! Bonjou frè m ak sè m yo, kijan nou ye? Dayè nou konn non an deja. Silvouplè, pèp ayisyen mwen yo, fè anpil pridans nan wout sa a, paske wout sa a li gen anpil danje ladan l. Mwen pa fè videyo sa a pou m di nou pa ale, paske se la, nan wout Meksik la, se la chemen lavi a ye. E 3 peyi mwen bay priyorite pou moun ale. Nou mèt riske vi nou jiskobou. 3 peyi sa yo se an Frans, Kanada, Etazini. Men, nou mèt fè wout la avèk anpil pridans, pran anpil prekosyon. Pa neglije de bat pou rèv nou. Bat pou rèv nou pou n reyalize rèv nou. Fè anpil pridans. Evite avèk ki moun n ap pran wout la. E pa bliye mache avèk kòb nou, nou menm ki pa gen moun lòt peyi. N ap rele sila n ap vini nan wout, mache avèk kòb nou. M pa vle pou n al pase mizè nan wout la mezanmi. Nou se frè mwen, nou se sè mwen, m pa ta vle anyen mal rive nou. Sèl sa, lè n ap pran wout la, achte yon tant lè n rive yon kote nou pa ka mache oubyen lè lannuit pran nou, pou n ka ouvè tant nou, pou nou ka dòmi. Mache avèk anpil dlo nan valiz nou pou nou bwè, paske nou p ap jwenn dlo okou de wout pou nou bwè. Mache avèk kòb nou. Ede lòt moun ki nan wout la ki pa kapab mache. Pa al kite yo. Nou tout se yon sèl kote nou prale. E anplis, m tande sa y ap fè nan wout la. Y ap fè kadejak sou moun yo nan wout la. E fè anpil pridans. Lè n ap pati, pati an gwoup. Pati an gwoup pou nou ka l ap pi bon pou nou. Ebyen oke, se te frè w Mackensley. E pa bliye tou, nan bout videyo sa a m ap pale la a, mwen swete ke nou tande mesaj la, epi pataje l, epi tou abòne avèk chanèl YouTube sa a ke nou pral tande videyo sa a sou li a. Dakò? Se te frè w. Pa bliye abòne, pataje, epi li menm, Bondye li menm, l ap fè wout kote k pa gen wout, l ap fè nou reyisi nan rèv nou. Premyeman, nou sipoze mete konfyans nou nan Bondye. Dezyèmman, mete konfyans nou nan nou menm. Nou menm plis egal nou menm, e pou nou kwè nan rèv nou. Se te frè w, Mackensley. Mwen swete w pase yon trè bòn joune. Rete avèk Jezi pou toujou. Deja depi nou wè vizaj sa a, nou deja konnen kiyès li ye. Alò, non pa m se frè Mackensley. Jodi a, nou vin montre w kijan pou pataje lanmou w gen pou madanm ou, pou mennaj ou. Paske gen anpil moun, lè yo gen mennaj, lè yo gen madanm, yo pa konn kòman pou yo viv avè l. Yo pa konn kòman pou yo tolere madanm nan. Yo pa konn kijan pou yo admire l, ba l atansyon. Men, jodi a, nou vin esplike w kòman pou ou menm bay madanm ou afeksyon. Bay madanm ou tout sa l santi nan lanmou, fòk ou toujou ba li l. Se sa k fè se youn dè rezon nou fè videyo sa pou nou esplike w. Majorite gen anpil mesye yo pa pran swen madanm yo byen. E anplis, lè madanm nan kouche sou kabann ansanm avè yo, yo pa menm okipe fi a menm. Mesye yo, piga nou fè l konsa. Nou menm mesye ki gen plizyè fanm, nou menm medam ki gen plizyè gason, moun pa w la, li pa lòt moun, se moun w avè l la. Byenke vi a li menm li diferan vrèman, men toujou konnen kiyès ou gen nan men w. Lavi bèl. Pafwa, ou menm, Ou konn gen yon moun nan men w, epi pafwa ou kite l, w al pran yon lòt. Epi lòt sa a, ou panse lòt sa a li menm, li pral fè mye pou ou nan lavi w, epoutan se gache l gache lavi w. Kounye a nan aprè, ou pral met nan tèt ou, ou pral di, si w te konnen, si w te konnen, pito w te ret avè l, epoutan, si w te konnen, toujou dèyè. Lè madanm ou al travay, si w ka prepare yon ti manje pou li, menm ke ou pa fò, men fè l santi ke ou vle fè. Majorite nèg kounye a yo, yo pa vle rann madanm yo sèvis. Paske depi y al travay, kon yo vini yo di yo kò yo fè yo mal. Epoutan, si madanm li menm al travay tou, si w rantre avan, ou sipoze prepare yon bagay kite pou li. Si madanm ou rantre avan w tou, ou sipoze prepare yon ti bagay kite pou li. Konsa li menm l ap kontan, l ap santi l ere, paske li wè ke ou renmen l, ou vle viv avè l. Nan lavi, gen plizyè bagay ou dwe aprann. Yon moun ki renmen w. Lè l nan lari, toujou rele l, toujou ba l, toujou ba l, toujou rele l telefòn, toujou di l cheri kijan w ye? Kijan w te pase jounen w? Ou nan brik kounye a, w ap manje? Toujou di l sa. La a, w ap rele l, w ap kite bèl ti mesaj pou li, ti mesaj k ap fè l souri. Menm lè l ta gon ti bagay, menm lè l ta gon pwoblèm k ap sa, k ap trakase l, pwoblèm familyal, pwoblèm pa ka ede fanmi l, men answit, depi l tande ti mesaj sa a, l ap kontan anpil. Pase anpil fanm, anpil fanm renmen, anpil fanm renmen lè w ap kite bèl ti mesaj pou li, w ap di l kijan, kijan, kijan l renmen w, kijan w renmen l. Li bon anpil. Mesye, sa m te ka di nou, renmen moun ki renmen nou, konnen sa ou gen nan men w lan. Konnen sa w gen nan men w lan, frè pa m, menm jan Apokalips di l la. Se sa k fè, chanèl sa a, non l se une nouvelle vie. Une nouvelle vie. Ki baze sou lanmou, ki pote anpil bèl ti konsèy pou ou. Nou gen lòt videyo nou pral fè, kote nou pral esplike w kijan pou ede madanm ou fè travay nan kay, kijan pou madanm ou pou l kontan ke li pa t regrèt rankontre w. Ke fi a tou, ke mari w pa t regrèt ke l te rankontre w. Nou pap regrèt. Mwen menm m la pou m ban nou bon konsèy. Bon konsèy k ap pote fwi lakay nou. Bon konsèy k ap fè nou kenbe moun nou gen nan vi nou an. Pa bliye, mwen menm, mwen se youn. Rezon ki fè m fè videyo sa, se paske m gen yon rezon ki fè m fè l. Yon bèl vi pa yon rans. Yon bèl vi se lafwa. Yon bèl vi se pasyans. Kouraj. Yon bèl vi ap toujou rete yon bèl vi. Se te frè w. Si w renmen videyo sa, pou w ka jwenn lòt videyo, pataje l. N ap wè.